Bonjou e bonswa tout moun k ap gade videyo sa, sa pral depann de lè ke w ap gade l la. Jodi a nou pral pale w de plizyè bagay k ap fè aktyalite sou rezo sosyo a, kote ke Claude Joseph li menm li te fè plizyè tweet e nan plizyè entèvyou kote ke l ap pale, l ap di konsa ke si li menm li ta rive prezidan dan la Repiblik Dayiti, Repiblik Dominikèn p ap ka pran Ayiti kòm ti lakou lakay yo pou yo fè sa yo vle, pou yo site Ayiti nan tout koze yo, lè yo vle fèmen yon tèm politik e lè yo vle bouche yon tèm ki ap domine peyi yo, yo annik site non Ayiti, yo di nenpòt bagay de Ayisyen oubyen yo fè nenpòt sa k posib la pou yo fèmen tèm politik yo, yo itilize l kòm yon zouti lè yo vle nan kesyon de tèm ayisyen an. Se sa li menm Claude Joseph te vle fè yon mesaj pase plizoumwen konsa. E reyèlman, plizyè fwa, plizyè fwa, prezidan dominiken an Luis Abinader te toujou ap swiv atitid sa yo e lè Abinader fè yon tweet, Claude Joseph toujou reponn d'une manière indirecte, yo chak toujou reponn, reponn pou jiskaprezan, pou jiskaske prezidan dominiken an Luis Abinader te di mwen menm prezidan de la République dominicaine d'une manière constitutionnelle, mwen chwazi e chwazi Claude Joseph ex-ministre de la République d'Haïti ansanm avèk lòt 12 moun li mansyone kote ke l ap di ke moun sa yo ki nan chèf gang nan plis ansanm avèk premye minis lan pou tèt li toujou li menm ap chèche yon fason l ap defann Ayiti, li di li menm li moun sa yo pa byenvni pou li nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di ke moun sa yo pa gen aksè pou yo antre nan peyi Sendomeng kit yo ta legal oubyen kit yo pa legal. Alò ou menm ki s on oditè e oditris k ap swiv rezo sosyo a ki cho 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 nan kesyon de politik lan, menm jan nou konnen rap kreyòl gen lè l li cho, konpa gen lè l li cho, sinema gen lè l li cho, menm jan tou nou gen pati politik la li menm ki cho e li cho paske se chak bò nan il la ki ap mete chalè etanke nan politik. Ou ka kite opinyon pa w, ou ka di èske Claude Joseph li menm l ap byen aji, èske byen èske desizyon Luis Abinader prezidan Sendomeng nan pran èske l byen pran l oubyen èske misye se kouri l kouri fè tèt cho. Alò ou ka kite opinyon pa w e mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa, se Fitographic Film.